Woy papa, w ap byen pase, w ap alèz kò w Sendomeng. Ou bliye m. Sista, kijan w ye? Mwen blije salye w dabò, malgre m wè emosyon fè w bliye mande m kijan vi m ye isit nan Sendomeng. Sista, menm si ou wè n ap viv, se nen n bouche pou n bwè dlo santi, paske n pa alèz vre. Yon peyi w ap viv tankou se moun ki fè move zak, tankou se moun ki annafè ak lapolis. Menm anndan kay ou chita, ou pa alèz vre. Ou nan lari, w ap veye anwo, w ap veye anba pou imigrasyon pa pran w. Menm yon ti beny w al pran nan lanmè, se bon pye w pou ki sove w pou yo pa pran w. Lè w ap dòmi, ou pa ka dòmi twò di, paske a kenpòt moman pòt la ka rache sou ou. Ban m koupe vòz lan. Sista, mwen pa ekri w ni rele w souvan, se paske m pa vle tande w k ap di m ou bezwen yon bagay antanke gran frè pou m pa ka ba w li. Pandan m ap pale ak ou la a, mwen gen yon grip ak yon fyèv chak swa. Mwen pa ka ale lopital non, paske gouvènman pase lòd pou pa resevwa Ayisyen san viza nan lopital yo. Viza m fini wi sista, e m pa ko janm ka mete l. Jwenn nan se yonn e fòk w al tcheke chak mwa. Mwen te ka fè tout sa m kapab pou m fè w vin wè jan peyi a ye. Men rimò ka tiye m, paske isi, jèn medam yo pran sa yo jwenn. Sitou pou zafè peye kay, abiye, manje, timoun nan fini lekòl, li plase nan kay ak yon nèg ki pa pase yon jou sou ban lekòl. Sista, avanyè mwen kwaze ak Mèt Dodo ki t ap koupe zèb nan yon aplasman kay. Isit yo rele sa tchapya. Pwofesè ki te konn ansenye chimi denivyèm areto a. Mwen pa kite l wè m non sista,